Cheve w ka pouse jiska 5 santimèt nan yon mwa a lèd de pwodui sa w ap gade la. Wi, ou wè pwodui sa w ap gade la, avèk 2 engredyan natirèl ke mwen prepare li. Ou enterese? Li enpòtan pou gade videyo a jous nan fen, paske pwodui sa, li vrèman bon pou rasin cheve w e l pral pèmèt cheve w pouse rapid. Si ou menm ou enterese avèk cheve w, ou bezwen cheve w pouse rapid. Se li menm m ap met nan cheve m, ebyen mwen menm mwen prepare resèt la pou m prezante nou. Men toudabò, gon bagay mwen vle w konnen. Kisa l ye? Pou ede nan kwasans cheve w, premye bagay la, ou dwe gen yon alimantasyon ki sèn, ki rich an fè, an zenk, vitamin D, vitamin konplèks B. Ok, li enpòtan. Chak vitamin sa yo, yo jwe yon wòl enpòtan pou rasin cheve w. Dezyèm bagay la, ou sipoze ap masaye po tèt ou de tanzantan, sitou lè w ap fè idratasyon, lè w ap met yon lwil nan cheve w, ou dwe pran tan w pou masaye po tèt la. Twazyèm bagay ki vrèman enpòtan ke majorite nan nou pa renmen fè, se idrate cheve nou. M konnen gen moun ki konn fè prèske 3 mwa yo pa lave cheve yo, malgre sa yo di cheve yo vini, men fò m di nou, si ke ou menm ou bezwen cheve w pouse pi rapid, w ap chèche yon rezilta ki rapid, li enpòtan pou pi piti yon fwa nan semèn nan pou ta lave cheve w. Li vrèman enpòtan e apre w fin lave cheve a, gen anpil idratasyon ke w ka fè nan cheve a. Pa egzanp, idratasyon ke m te pote ansanm avèk mayonèz la ki vrèman bon e anpil lòt resèt ke m gen sou paj la ke m pataje ansanm avèk nou. Katriyèm konsèy la, se pa tout tan pou kite cheve w lage, pafwa fò mare cheve a tou. E senkyèm bagay la, pa fè anpil tan avèk cheve w nan solèy, ki vrèman enpòtan. Ki vle di evite mache twòp tan nan solèy la ou kite cheve w nan solèy la fè 8 è tan, 10 è tan nan yon solèy. Tout sa yo ap ede w pou gen yon cheve natirèl ki bèl lè moun ap gade l e ki ap grandi rapid. Kòman m prepare pwodui sa a? Gade. Nan yon ti bonm mwen vide yon vè dlo, epi m al mete l sou dife a pou l bouyi, san anyen. Sa se fèy mant yo ye, ok. Isit Brezil li rele òtelan. Imedyatman ke dlo a bouyi, kisa m fè? M pran fèy mant lan, mwen vide l ladan l, ok. Pandan dlo a fin bouyi a, epi mwen gen la womaren. Womaren m gen la se womaren sèch. Li difisil pou nou jwenn womaren ki frèch la, ok. Men ou menm si w jwenn womaren ki frèch la, l ap pi bon. M ajoute sèlman yon kiyè. Kounye a m kite l nan enfizyon pandan 10 minit. Sa vle di m kouvri l 10 minit la. E aprè 10 minit, men rezilta. Kisa m fè? Mwen koule li, epi mwen mete l nan yon ti po ke m kapab flite. Èske nou wè? Trè fasil. La nan men mwen. Sa m ap fè? M ap flite li nan rasin cheve a, ok. M ap flite li nan rasin cheve a. Lè w fin flite li, epi w ap masaye li. Ou ka fè sa nan maten, ou fè l nan aprè midi. Lè w fin fè l, ou pa bezwen nan lave cheve a, ok. Ou fè l nan aprè. Ou pran yon pati nan cheve a, ok. Pa egzanp, ou pran pati sa, epi ou ouvè li, ou flite nan mitan li, epi w ap masaye. Lè w fin pase ti pwodui sa nan cheve w, degaje w chèche resèt idratasyon sou paj la pou idrate cheve w chak semèn. Sitou nou menm ki genyen cheve krepi yo. Ou wè blan yo, gen blan m konnen ki zanmi m ki lave cheve yo chak jou. Genyen ki se yon jou wi, yon jou non. Men nou menm ki gen cheve krepi konsa, nou ta sipoze lave cheve nou chak semèn pou piti, oubyen 2 fwa nan semèn nan si nou gen tan. Gade, lè w fanm, ou gen bèl cheve, ou santi w fyè. Se de menm lè w fin benyen w makiye, ou gade w nan yon miwa, ou santi w bèl. Se de menm lè w gen bèl ti cheve w, cheve w klere, ou santi ke estime de soi w monte. Ok? A prepare ti dlo sa, toujou genyen li sou kwafez lakay ou, ok? Pa bliye, toujou gen ti dlo sa sou kwafez lakay ou paske 2 engredyan sa yo, y ap ede cheve w pouse rapid. Ou bezwen yon rezilta nan 2 3 mwa, ebyen aplike resèt sa, byen fasil, byen rapid. E pa bliye pataje videyo a tout kote. Mèsi anpil, a yon pwochen videyo!